Ami lèzond, nou di bonjou e bonswa. Kèlkanswa lan lè w pral tande videyo sa, mwen m se Aduel Aristide, Evanjelis Aduel Aristide oubyen PDG Lwil Lòzè Medikaman Aduel Aristide nèg Plezans. Nèg Plezans, bitasyon Bernard Sen Loran. M ap fè l sòt pou nou, mwen se Genie Le Monde. Yon mesaj a la nasyon, tout sektè, pou tout Ayisyen. Kit ou vodou, ou pwotestan, ou yonn nan tis yo, Leta ayisyen, politisyen nou tout konsène. Nou bezwen retire Ayiti nan sa ke l ye a, fò nou chita ansanm, le tout sektè, pou nou chita, se pa yon bagay ki ka fèt nan yon jou, nan 2 jou, nan yon mwa, nan 2 mwa. Fò nou kòmanse fè l nan 10 depatman. Dakò? Pou nou chita, pou pèp la tande nou. Nou pa pral pale an fransè pou peyizan pa konn sa n ap di. Fò tout moun konsène pou n sove Ayiti. Pou n sove Ayiti, se mwen menm, se ou menm, se nou menm ki pou sove Ayiti, se pa yon lòt nasyon k ap vin fè l pou nou. Lòt nasyon kapab ede nou grandi, paske gen bagay n ap bezwen nan peyi nou, nou bezwen lòt nasyon. Nou bezwen met tèt nou ansanm pou nou chanje anpil bagay nan konstitisyon peyi a. Dakò? Pitit deyò, pitit ki deyò peyi a, an dyaspora, fò nou ba yo wòl pou yo jwe nan peyi a, fò nou entegre yo nan devlopman sosyal, ekonomik nan peyi a, pou nou chita ansanm, pou nou redi Ayiti avèk 3 pati politik. Yon sektè demokrat, yon sektè repibliken, lè 2 gran espas sa yo, ou ka di yon sektè endepandan. Dakò? N ap chita, nou p ap mete moun deyò. Lavalas, PHTK, Konvèjans, elatriye. Lapè, kèlkanswa non w gen an politik la, AAA, kèlkanswa non w genyen an, kit ou te nan lajan Petwo Karibe, ki te mal pase, kit ou te Reginald Boulos, nou tout, nou p ap jete pitit peyi a. Ann pran konsyans kounye a la, pou nou ribat kat la kounye a la, yon santiman pou nou fè peyi nou. Ou menm ki nan peyi a, ki gen tout milyon ke w te pran, oubyen w te prete, oubyen w te vòlè, ou te mete deyò peyi a, ann pran konsyans. Nou bezwen lopital, nou bezwen inivèsite, nou bezwen de sant pwofesyonèl, nou bezwen agrikòl, agrikilti, nou bezwen wout, nou bezwen dlo potab. Ok? Sa vle di ann met tèt nou ansanm. Ann met tèt nou ansanm pou lemonn wè nou menm nou pran yon lòt endepandans. Dakò? Sekrè peyi a, li nan men anpil nan nou, pa kenbe l pou kont nou. Jovenel Moïse, sitou menm ki nan pouvwa kounye a la, m pa ka di m pa t vle wè w se prezidan m. Menm lè m pa t vote w, ou se prezidan m ou ye. Ok, menm lè y ap di w enkilpe, ou se enkilpe pa m ke w ye. Paske se nou menm, se frè m ak sè m yo ki te mete w. Menm lè se pa t eleksyon, se yon seleksyon, men se nou menm ankò ki te danse banda a, ki te bat tanbou a, ki te danse banda a, nou aksepte w. Kounye a la nou mande tout sektè politik yo, ann met tèt nou ansanm. Ann sispann boule kawotchou, ann sispann detri, ann sispann, ann koupe tèt, boule kay. Olye yo di nou sa k pase Ayisyen pou nou di n ap boule, nou di non, sa k pase Ayisyen ann konstri pou nou di linyon fè lafòs. Mwen se Genie Le Monde, m lage mesaj sa pou nou tout medya yo, atravè televizyon, videyo sa fè l sikile. E si peyi a ta gon pwoblèm mistik ki fè l pa ka mache, nou mèt rele m. M ap retire chapo evanjelis la, m ap vini avèk chapo vodouyizan, ok, m ap fè tè a pale, M ap fè anperè a pale, m ap rele lespri pou m rele yo, pou nou met tèt nou ansanm pou n sove nasyon sa a. Ayiti se yon bèl peyi. Mwen menm ki la a, ki deyò peyi a, se kò m ki deyò, men lespri m e nanm mwen se ann Ayiti. Sitou nou konn sa vle di kot lonbrit ou te koupe. Malgre m te fèt nan yon basen dlo, yo di lonbrit papa koupe, lonbrit mwen koupe. M se moun, m se yon Ayisyen otantik. M ap mande nou ankò, tout sektè popilè, pèp la ki nan lari a, ann panse yon lòt jan. Ou menm k al lekòl, k ap itilize moun ki pa al lekòl yo pou fè zak malonèt, ann panse yon lòt jan. Ann wè pou n pa detwi tèt pa nou. Ann chita sou tab la, l'union fait la force. Ann mete tout moun sou tab la, Lavalas, PHTK, Konvèjans, opozisyon, raketè, ann mete nou tout nèt. Ann pran konsyans jeneral. Jovenel Moïse, si peyi a gen pwoblèm mistik ankò, nou mèt rele m. Nou mèt rele m a kenpòt ki lè. Demen se maten, kounye a menm, voye yon avyon vin chache m, mwen prale. Dakò? Fè m apèl. Telefòn mwen se 347 541 17 15 oubyen 561 815 28 95. Rele Aduel Aristide, m ap chita avèk nou. Ok? N ap dyaloge, ann sove peyi nou. Pèp ayisyen, pèp Pòtoprens lan, pèp geto, pèp Site Solèy, pèp Sid la, pèp Nò a, kat kwen peyi a, e dyaspora nan tout lemond, pa gen kote Ayisyen pa ye. Fè m apèl. M p ap tann pou m di se lè mwen menm ki rive nan tèt peyi a pou m ba nou sekrè peyi a. M konsène, ann sove Ayiti. Ayiti se pou mwen, se pou ou, li se pou nou. Ann pa kite l peri. Ann bay timoun yo chans pou y al lekòl. Ann kite biznis yo mache. Ok? Ann sispann kraze brize. Lè sa n ap gon peyi. Jovenel Moïse, mwen vle kore ou. Menm lè w te di dlo, tè, solèy, van, tout nan men w, ou pa remèt anyen. Yo bòlkote w. Ok? Reginald Boulos e tout sektè yo, ann rebat kat la. Nou bezwen touris vin nan peyi a pou nou gen rantre. Li lè pou nou ap sèvi e desèvi peyi nou. Radyomann, machann mikwo, ann pran konsyans. Manbo, ougan, pastè, doktè, kèlkeswa sektè ke w ye kòm Ayisyen, ann pran konsyans, ann chanje peyi nou. Nou gen nan men nou, jeni an pale. Se mwa ki pale aujourd'hui même. Jodi a 9, e m pale 9 kon wè 9 pwen. Dakò? M pale 9 kon wè 9 pwen. Jodi a se 9 oktòb li ye. Ann bay yon lòt egzanp. 17 oktòb, ann kòmanse fè yon rasanbleman san wout pa bare, san kawotchou pa boule. Ann fè yon deba nasyonal, ann chita pale. Sa k nan ou a, ann pataje l, ann pote yon opinyon pou n sove Ayiti. Ayiti pa ka peri, mwen m se Ayisyen, ou se Ayisyen. Ayiti se nou, nou se Ayisyen. Dabò Ayiti, answit Ayiti, anfen Ayiti. Pataje l e lage l, pa bliye PDG Louis Lozè la, nèg Plezans di Nò, Basen Loran. God bless you, bòn joune. Bondye beni nou, pataje l.